bliye, ou menm ki bezwen kreye yon kont Melbet, w ap kapab enskri avèk kòd pwomo TOMC. Ok, vwala. E aplikasyon ouvri la. Sa se yon kont demonstrasyon ke l ye. M pral montre w ki kote nou prale egzakteman. E nou pral kòmanse. Vwala. Ok. Yo fè yon ti tann nou, nou ap fè yon deplase sa. Ok, vwala. Ok, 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 ok. Bon, nou prale egzakteman nan, nou prale nan meni. Ok. M ap klike sou meni, nou wè kote ti flèch la ale la, se meni. N ap klike sou meni. Apre n ale sou meni, nou prale sou ti siy paramèt sa nou wè. Ok, ki parèt anlè a. M ap montre nou ni. Ok. N ap klike sou li. N ap klike sou ti siy paramèt nou wè a. Answit, apre nou soti sou li, n ap desann, n ap desann, n ap desann. Ok. Pa bliye efase le cache. Ok. Dakò. Epi la nou wè se dekonekte. M pral montre nou se dekonekte. Waw, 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 eskize. Ok. Se dekonekte. Men, la. Èske nou wè? Se dekonekte. Vwala, sa vle di ke nou pral dekonekte ansyen kont la, nou pral kreye yon nouvo kont. Nou pati. Ok, nou pral se dekonekte. E la, nou gentan gen yon kont deja. Ok, nou prale nan se dekonekte. An nou tann. Pa bliye, tout moun k ap enskri avèk sou Melbet, w ap kapab itilize kòd pwomo TOM50, THOM 50, pou kapab jwenn bonis 100% sou premye depo w fè a. Ok, la, la mwen genyen, la mwen genyen, la mwen antre nan entèfas la konsa. Ok, la nou wè, nou wè, se konekte. Ok, nou wè se konekte. Se konekte, se lè ou gen yon kont deja, epi w ap kapab rive la avèk ID a, epi kòd la, epi w ap kapab antre la, epi l ap mennen w sou kont ou a dirèkteman. Men, si w poko gen yon kont, ok, ou prale dirèkteman nan enskripsyon, si w poko gen yon kont. Dakò? Enben la nou pral kreye yon kont. Nou pral gen yon kont, nou pral klike sou enskripsyon. Vwala. Ok. La gen plizyè posibilite. Plizyè posibilite. N ap gade la, gen plizyè posibilite. Ok. Nou wè enskripsyon, nou wè enskripsyon an en klik, enskripsyon an en klik. Ki se la, enskripsyon an en klik. Nou wè enskripsyon pa telefòn. E answit nou wè enskripsyon pa email. Email. E m konseye nou toujou pran enskripsyon swa pa telefòn oubyen pa email. Ok, swa nou pran pa, ok, swa nou pran enskripsyon, swa nou pran enskripsyon pa telefòn, pa sa, ok, swa nou pran enskripsyon pa telefòn, ok, oubyen nou pran enskripsyon pa Gmail. Ok, men si ou poko gen yon kont deja, w ap kapab pran, alò, si ou gen yon kont deja, w ap kapab klike, paske ou konnen pou kreye yon kont, fò w toujou gen yon nouvo nimewo telefòn, ou poko enskri sou Melbet. Alò, sou Melbet, alò, w ap kapab enskri an en klik si ou gentan gen yon kont deja. Men si ou poko gen kont, w ap kapab fè l pa telefòn oubyen pa email. La, mwen m ap chwazi pa telefòn. Ok, vwala. Kisa ou di la? La ou di ke, premyèman, la, w ap mete nimewo telefòn. Ok. Ban m ba li pou nou ka wè. Ok. M ap seleksyone l pou ka wè. La nou genyen, ok, la nou genyen enskripsyon pa telefòn. Ok, la se, la nou genyen sa se deviz la, ki se goud, ok, ayisyèn, dakò. La nou genyen, sa k pi enpòtan la se kod pwomo. Men, ok, se kod pwomo. M ba li byen pou nou ka wè. Sa se kod pwomo, talè, talè, talè. Kod pwomo. Ok, n ap mete kod pwomo nou la. Answit, m konseye nou, lè nou rive nan la, ok, sa yo di la, sa yo di la, yo di bonus pou spò. Ok, yo di bonus pou spò. Ou gen dwa chwazi, ok, swa bonus spò oubyen kazino. Ok, kazino ou gen. Men m konseye nou pran spò pito. Ok, n ap kite l la. Epi n ap enskri, n ap mete kod pwomo a ki se, n ap ekri sa an majiskil. Ok, n ap ekri se Tom, THOM, THOM 50. Gade byen. Wè, n ap mete Tom 50. Se la, ok, li pi enpòtan. Tom 50. Ok, se li menm ki kod pwomo a. Avèk kod pwomo sa, w ap kapab jwenn anpil bonis. La, se nimewo telefòn. Nou ka mete yon nimewo telefòn ki se 31 12, ok, 53 56. N ap mete konsa. Alors, j'ai plus de 18 ans et je confirme avoir lu et accepté les conditions générales et le policy. Ok, nou al seleksyone sa. La, nou al klike sou, apre la, nou tounen, nou al klike sou, nou pral klike sou, eskize, nou pral klike sou, e, an nou deplase, ok. Nou pral klike sou enskripsyon. Dakò? Nou pral sou enskripsyon. N ap klike sou enskripsyon. Ok. Enskripsyon. N ap tann. N ap fè yon ti tann, rezo a yon ti jan. Ok? Je ne suis pas un robot. N ap klike sou li. N ap swiv. Ok, la, ok, feuille de visualisation. N ap seleksyone. Eskize. Ok, oto. Ok. La ou di bus, ok, n ap pran kote ki gen bus, wè. Fè l konsa, ok. Ok, vwala. Vwala, kounye a ou pral voye yon kod sou nimewo telefòn nan. Ok. Ou pral voye yon kod. Finalman, kod la vini. Ok. Ok, ou di anvwaye. Pa vre, kounye a ou pral voye yon kod. Se kod sa w ap antre l. Lè kod la vini, w ap sèlman vin la. Ok. W ap vini pou nou kod yo ap voye a. Kod de notifikasyon y ap voye a, w ap antre l la. Depi ou fin mete kod la la, kod yo pral voye ba ou sou sim. Kòmsi sou nimewo telefòn ke w enskri a, w ap sèlman ajoute l la. Ok. W ap ajoute l la. Ok. Apre ou fin ajoute l la, tout ou deja gen yon kont ki sètifye. Ok. Ou deja gen yon kont ki sètifye. Ok. Sa vle di ke se pa yon enskripsyon m ap fè, m gen kont deja. Sa vle di m te jis vle montre nou demonstrasyon. Kounye a apre, m pral montre w kòman pou w kapab gen yon kont otantik. Kòman pou w ranpli pwofil pèsonèl ou pou w kapab vin gen yon kont otantik. Ok. Dakò. Se la nou t ap kanpe. M espere ke n ap retwouve nou nan yon lòt videyo pou m kapab montre w kòman ou kapab vin genyen. Kounye a nou fin kreye kont la, nou pral montre w kòman ou kapab ranpli pwofil pèsonèl ou pou w kapab vin gen yon kont otantik. Dakò. Mèsi.